kounya. Ou tande m kounya? Vwa a soti rate. Li soti rate. Se kominikasyon w ki on ti jan pa bon. Mwen mande w kounya, èske ou rive nan komisarya a? Èske ou pale a pitit gason w? E èske yo pral libere l pou ou la toutalè? Wi, yo montre m li. Depi maten m nan la, m te nan lari a pandan la m te rive Kwadèboukè. Fondènèg? Non, kounya e kounya yo vin Fondènèg. Epi yo fè rechèch pou nou. M te gentan ki kote yo te arete l la, yo di m e pa la Miragwàn. Nou desann Miragwàn, nou la Miragwàn voye nou la. Enben oke. Antouka, antouka anpil kouraj, anpil kouraj. Men jan n toujou di an, e mwen aprann tou paske m gentan pale avèk fanmi an ki di m ke yo toujou ap pale avèk Junior pou jan l ap konpòte l, jan l ap abiye. Mezanmi, jèn gason nan Pòtoprens, sa trè enpòtan, mesye. Wi, e sèl, e sèl, sof ke e sèl sa, paske men tout fanmi an ki te la, bon, tout moun pa manje, yo pa, paske e nouvèl lanmò ki te gentan vini. An, te gentan gen nouvèl lanmò? A, a, wi, ou konnen pèp ap pale, tout moun ap rele, sa k ap bay pawòl pa yo, sa k ap bay pawòl pa yo. Mwen, m te di jodi a, kòm di, moun, lapolis te mande m ki afè mwen vini, gon kote m t ale, m di bon, e mwen k manman, papa misye malad, epi e pa yon moun k ap travay, li pa ka ede timoun yo, e mwen menm ki manman k papa, m reziye m mare senti m met kò m deyò pou m vin chèche konn kot pitit mwen an ye. Se sa, se sa. Sa se travay on bon manman. A e kote w wè m la, depi avè m pa m dòmi, tou wè eta m, demen gwosè, kounye a m santi m san tout. Depi maten la menm, menm dlo pa ka desann nan vant mwen, men kounye a m santi m, menm lè m pa ka kou ka manje, men m wè pitit la. Ou wè pitit la, trè byen. Se sa. Fanmi ap rele la, tout ap rele adwat agoch, e si misye la, e la, kounye a nou ap konfime, nou di nou wè. Malgre sa yo poko kwè. Se sa. Nou di misye la, kòmandan an montre m li. Li la, li la, se sa. M regrèt enfiniman kòm ministè jistis se li yo pa la komisè a. Yo di sa w ekri a la nòt sa e pa pou e pa pou e pa pou ou li ye. Yo di dwa moun ap vyole kibò nan Miragwàn. Kòm kwa bò isi a dwa moun pa vyole non. Hein? Sa Vitelòm fè maten an pa gen dwa moun ki vyole non. Sa Izo fè maten an, li fè dènyèman, anvayi pakè a, dwa moun pa vyole non. Èske ou wè kote nèg la di w dwa moun al vyole? Dwa moun ap vyole ki kote? Dan Miragwàn. Men nan Pòtoprens lan la a, kote moun pa ka sikile, tout moun sa yo k an difikilte la a pou yo kapab rive Kafou k ap pran mòn raje, Vitelòm ki gaspiye. Ki anpeche moun dòmi yè swa. Paske yè swa mwen lè moun ap rele m y ap di m konsa 4 è di maten yo di m woy sa k pase genlè yo atake Ariel. M ap dòmi. Èske m ka al nan chache konfime enfòmasyon lè sa? Dòmi nan je m. Ou pa kapab. M pa kapab. Se vrèman anpil, anpil, anpil. Monchè, se yon bagay endeskriptib. Zanmi m. Se pa de twa grenn bal. Vitelòm gen Ajanten ki vin jwenn li depi yè aprèmidi. Nèg yo chita, y ap gwòg, y ap manje, eksetera, y ap fimen. E jan m di nou la, m pral gen, m pral, m pral, m pral.